Di redezinyasyon TPS sa pou Ayisyen yo, ebyen pral pèmèt anviwon 309 mil Ayisyen adisyonèl. Woy Letènèl! Hello vye zanmi m! Vye zanmi Max, ou bon nan peyi a, to ou lib. Apre Biden sèlman m ta ka kite pouvwa a la. Si e Trump ki moute, Trump ta pral maske nou tout nèt wi. Se a di moun yo pa konn sa yo ta pral fè la non. Èske w tande Patrick Pierre zanmi pa m ki apèn al lage etwal anba yon foto Fernando Lives? Eben wi. Mesye dam, se yon bagay kalk, kòman w fè kalkil nèt li te ye la wi. Se yon penitans nèt wi. Èske w tande zanmi pa m Francy Dorcil ki se gratè live la jounen jodi a? Bagay sa zanman m, se yon bagay ki deside zanman m retire kò tout moun la zanman m. Se yon pwoblèm, oh! Se pa ti pwoblèm non Deborah Titus Biden retire nan kòlèt nou la. Bon mwen menm fò m ta di nou, fò m ta fè yon priyè pou Biden. Mwen menm lè m al legliz dimanch, m ap mete jenou m atè. Hein, depi m sonje. Fò m sonje tou, ou konnen gen de lè w al a vant plen timoun ou manke sonje. Depi m sonje, m ap met jenou m tè pou m priye pou fanmi Biden a Biden. Nou menm se yon bann engra nou ye, nou pa konn priye pou moun. Biden ban m posiblite zanman m pou m fè chofè m vin Etazini timoun. Kounye a nan yon peyi timoun se yon vye ilegal m ye m ka vin a chofè m nan peyi a wi timoun. Chofè m wi timoun. M te ka pa t vle kondi deja timoun. Kounye a imajine w m gen 3 chofè Etazini timoun. Sèl vye mwen menm nan m gen 3 chofè nan yon peyi. A monchè pa.